Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chanèl pa w lan ki se Wout Konesans se Richès Enfo. Pa bliye nou la pou nou fòme w e enfòme w de tout sa k ap pase, de tout sa ke nou konnen ki kapab itil ou. Ebyen jodi an nou vini avèk yon videyo pou ou jan ke w ap gade l lan. E gwo panik nan la repiblik, ta sanble ke Shalom li menm li sou wout, bon nou pa di kraze men l ap pran gwo fwap, gwo fwap. E pwofèt Mackenson frape fò. E pastè Muscadin li menm, k ap fè repwòch avèk kèk moun li te konn fè byen, k ap pale mal. Bon, nou pa vle pale twòp, nou vle se ou menm menm ki pou tande avèk de zòrèy ou. N ap lèse w pou w kapab tande pastè Muscadin li menm nan entèvyou pa l. Gade yon soufrans. Sa moun deyò ap di pa gen pwoblèm, men se sa moun anndan kay la ap di. Se li k pwoblèm mwen. Sa moun anndan ap di, sa moun deyò ap di, pa gen pwoblèm non. Se sa moun ki anndan ap di ki fè, ki banm pwoblèm. Ki banm pwoblèm. E m pa konn pou ki rezon. W ap joure m, di poukisa w joure m non? Hein? W ap joure m. Frè Jouden, ou te konn mache dèyè mwen, ou te konn dòmi lakay mwen. W ap joure m, poukisa w joure m? Frè Jouden. Poukisa w joure m? Frè Jouden, ti grimo sa k te konn mache dèyè m, lè m bezwen dlo se ou k ban m dlo. Ou te konn dòmi menm kote avè m. W ap joure m nan Facebook, poukisa w joure m? Pastè Paul, Paul Ronald, e konsa misye rele? Paul Roger, nou te kondisip, nou te etidye menm kote. Ou rele Shalom krikabrak, poukisa w fè sa? Paul Roger, ou te la m te mete w nan ministè a, menm yon priyè w pa t ka fè. Poukisa w ap joure m? Sè Nadia, ou te manm ministè lapriyè. Sè Nadia, ou te manm ministè lapriyè. Gon lè ou fè aksyon de gras, ou ban m manje. Poukisa w ap joure m jodi a, sè Nadia? Èske lè w te la m te konn kouri dèyè w, sè Nadia? Kiyès ankò? Ban m non yo. Pè Titi, Pè Titi, Frè Jòb te prezante m nan ministè a. Frè Titi, Pè Titi ou Frè Titi, I don't know why. M te ede w, m fè w studio, m ba w yon computer, m ba w kamera, m di w Pè Titi pwodui e m peye w chak mwa. Pè Titi, Pè Titi, Pè Titi, madanm ou ta pral akouche, Pè Titi, ou devan pòt lakay mwen, m potko leve pou w di m pas prete w 2 mwa travay pou w al ba madanm ou. M fè w kado m prete w. Pè Titi, Pè Titi, poukisa w ap joure m, Pè Titi? Pè Titi, Pè Titi, Pè Titi, poukisa w ap joure m? Mwen ba w konpitè, mwen ba w konpitè, m ba w salè, mwen ba w aparèy pou travay. Ou di m aparèy yo pèdi, m pa menm mande w kote yo fè. Pè Titi, poukisa w ap joure m? Mesye, ban m kanpo, ban m kanpo, ban m kanpo. Si m vòlè, si m vòlè, mesye, nou se vòlè tou. Si m vòlè, mwen, tout sa m te konn ban nou yo, se nan vòlè m te fè yo, nou se vòlè tou. Poukisa n ap joure m? Poukisa? Poukisa? Si se mikwo a nou bezwen, vin pran mikwo a, pa touye m. M gen 4 pitit, fò m viv. M gen fanmi, fò m viv, pa touye m. Pa touye m. Nou melanje avèk ni moun anndan, ni moun deyò. Mesye, ban m lavi, kite m viv. Kite m viv. E m ap di w jodi a, injure moun entènèt yo, ekri non yo byen. Ekri non yo byen. Ekri non yo byen. Poukisa n ap joure m? M te toujou gon bann lidè wi avè m, men yo pa t janm, yo te toujou la, men yo pa t janm avè m vre. Yo pa t janm avè m vre. Yo pa t janm la vre. Se sa k fè w pa wè lè gen goumen, se Muscadin sèlman yo joure. Se Muscadin sèlman yo joure. Se yon Muscadin. Wi, se Muscadin sa. Paske m vin ede nou dans le monde évangélique. Mwen vin louvri je nou. De sa Shalom fè. Nou pa janm di sa. Nou te la, nou kite dyab la itilize nou. Nou kite lènmi an itilize nou. Gade gwosè tè n achte. Nou pa janm onore sa. Nou chita ap di yon legliz ap bati pa janm bati. Men ki legliz? Se pa yon legliz pou 500 moun, pou 200 moun. Se yon legliz pou 10 000 moun. Mesye, kite do m an repo. Kite do m an repo. Kite do m an repo. Depi m konnen m fèt, m poko janm vòlè afè moun. M poko janm vòlè afè moun. M poko janm pran sa k pa pou mwen. Ban m chans mwen. Stanley Henry, ansyen prezidan jenès, Kès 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 lajenès la te nan men w, w al avè l. Poukisa w vle touye m? Poukisa w vle touye m? Poukisa w vle touye m Stan Lanri? Pot kès la tounen avan w joure m. Kounye a n ap veye. Lè yo vòlè n ap mare yo. N ap fè foto yo. Menm si nou lage yo men nou gen foto a. Ya, ya, n ap mare yo, nou fè foto a. Pou lè yo atake nou pou n lage foto a tou. Bondye beni w legliz. Fon ti tann achè. W ap joure m. Se pastè w vle fè pa al pastè tou. Èske m anpeche w pastè? M anpeche w fè legliz? Ou ka annik fè legliz la anfas mwen an wi. M pa anpeche w fè, poukisa w ap joure? Se paske ou pa gen kapasite kreyatif. Ou pa ka kreye. Sa w ka kreye? Ou pa ka kreye anyen. M fè souf matinal, siksè. M fè egzaltasyon, siksè. M fè chal, m fè m fè rekonfò, chalòm, siksè. Tout sa m fè Bondye beni m wi. M fè siksè nan yo. J'étais au palais, siksè. Sa w fè? Sa w fè? Nèg la ap rele Chalòm brikabrak. Menm yon priyè, li te la, li pa ka, menm yon priyè li pa ka fè non. Menm yon priyè nonm nan pa ka fè non. Epi li di m pastè, pastè kisa? Kite m soulaje kè m avè yo. Ay soulaje, kite m fè yo fon ti te pou m bwè. Ya, lapè avè w wi cheri. Ya, kite m fon ti te pou m bwè. O Miskaden, Miskaden, Miskaden. Maestro Dieufort pa di m l ap pati nan kanntè. Li te di m rezidans li tonbe. Alò pou sa Maestro Dieufort te vo, se sa n ap fè l. N ap pran non l, sal li nan entènèt kòmsi se te yon moun dènye nivo, dènye nivo. Dieufort se yon entèlektyèl li ye wi. Dieufort se te yon trè bon entèlektyèl e tout moun la temwen ke mwen te di Maestro Dieufort m ap kreye, m ap fonde yon legliz Kanada ba ou. Èske m pa t konn di sa? Paske il parle français très bien. M te di Maestro, ou mèt tann mwen m ap mete yon legliz Kanada ba ou. Bondye beni w legliz. Kounye a n ap lapide, se mwen n ap lapide, lapide, m pa gen pwoblèm. Men e tout moun ki pati, tout moun pastè ba l viza k pati, nou pa janm pale de sa non. Tout moun pastè a bay viza ki pati yo, nou pa janm pale de sa non. Donk lè sa pastè a pa move moun lè sa. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm legliz, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E m ap di sa, wè ap pale anpil, pale anpil, anpil nan yo e papa defo, manman defo yo ye. Anpil nan yo k kite chalòm la, se paske krikèt yo wè yo pa ka devore ankò, kounye a yo tonbe plenyen. Ou mèt plenyen krikèt, ou mèt plenyen. Letènèl di sa krikèt yo te devore a, mwen pral restore yo. Nan restorasyon an, ou pa bezwen la ou menm. Ou p ap la, o non de Jezi de Nazarèt. Pa gen kote ankò pou nou pran ankò. Ya m fèmen kès la. Ya m fèmen materyèl yo. M fèmen aparèy yo. Mwen fèmen ofrand yo. Ya m fèmen yo. M fèmen yo. Bondye beni w legliz. Wa eskize m legliz paske gen de lè yo pale avè m fò m ba yo kèk ti repons. Wè gen de lè fò yo konnen m la. Ya fò yo konnen yo poko touye m. Amèn legliz la. E fò yo konnen yo poko touye m. Amèn. Ya fò yo konnen yo poko touye m. Yo dèyè manje m, men yo pap ka manje m. Amèn. On moun ki fè m manje bon manje wi e pa de babako manje anndan lakay mwen. M ba l tout anndan lakay mwen li fè manje ban m manje. Pastè m mande w padon m pap pale w mal ankò. Epi kounye a pou w ap fann mwen. Ou di oh yo pale w pastè mal, yo pale w pastè mal. Je suis n'importe qui. Se konsa w trete m. Nenpòt ki bagay mwen ye. Pou m ap sèv non pa fò ti tan cheri. Se pa egri sèlman. Bagay la gon men satanik ladan l. Se pou detwi m. Ya semèn sa la wi non m pral fè aktyalite. Pa gen pwoblèm mesye. Pa gen pwoblèm. Men Jezi konnen doulè wi konn soufrans. Pa gen pwoblèm. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Mwen pa vin defann tèt mwen. Men pale sa w konnen. Pale sa w konnen. Pale sa w konnen. Mwen fon legliz la, yo banm machin nan m separe l. Yo banm ofrand lan. Bay m ta rale lis lis peyman pou m tonbe di w men konbyen kòb m konn peye chak nèg ki la. Yo m pap pale. Tout bèbè. Moun radyo touche, moun legliz touche. E sèl mwen k vòlè a. Pa gen pwoblèm. E sèl mwen k manje lajan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se sèl mwen k vòlè. Donk se an me a la mwen pran desizyon pou m pa peye ankò. M kanpe tout salè nèt. Mwen di m pap peye ankò. Mwen fini. Si 20 dola rantre, l ap sèvi legliz la. Si 100 dola rantre, n ap achte siman avè l. M di moun ki vle, vle. Moun ki pa vle, kite sa. Paske m pap mande pou m ap peye moun ankò mwen menm. Paske lè m mande m peye moun, se mwen yo joure. M pap mande ankò pou m peye moun. M pap mande ankò pou m peye moun ankò. Si sa k rantre a, l ap sèvi legliz la. Lapè avè w legliz la. Lapè avè w legliz la. Lapè avè w legliz la. Donk se mwen k vòlò a. Se mwen k ap mande, se mwen k vòlò a. Se mwen k gen salè k ap peye nèg gwo lajan chak mwa. Se mwen k vòlè a. Pa gen pwoblèm. Bondye pran nòt. Pa gen pwoblèm. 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 M ap pran l avèk kouraj. Tande legliz la. M ap sipòte l avèk kouraj. Kot dlo a mesye banm dlo. Ya, nèg sa yo soti pou touye m. Yo soti pou yo fè m fè move san. E nan peryòd m ap pale avè w la, m santi m boulvèse anpil. M santi m febli. E se Bondye sèlman ki konn kòman jan sa ap fini. Poko janm fè yon byen pou moun isi a. Ankò tout moun ki avèk mwen yo poko janm konnen lè ka di non e pa vre mesye. E vre. Poko janm gon moun ki ka di non mesye e pa vre non mesye. Okontrè nou tout ret bèkèkè. Sa di nou tout konplis. Gon pawòl ki di kin di mo konsan. Di nan avèm nou pa janm pale, nou menm pèp Bondye la si nou konnen Muscadin bon pou nou, se pou nou reponn yo. Mwen ban nou dwa kounye a e pou n pale. Se pou n reponn yo tou. Pa vin di nou pap reponn ankò, nou soufri twòp, y ap tiye nou an silans. Y ap tiye nou an silans. Se yon legliz nou te fè, malere ap beni, moun ap geri, eksetera. Sa k te gen la? Muscadin k vòlè a, e mwen k premye vin a legliz isit. E pa Shalom ki premye fè yon radyo, anpa de radyo Limyè ki te egziste, men se yon blan ki te fè radyo Limyè wi, David Hart. Sa Shalom se yon ayisyen k fè l. Li kouvri tout la repiblik. Kòmsi nou pa ka di yon jou ann onore sa. Nou fè yon televizyon, se 3 televizyon ki pi bèl ann Ayiti. Nou pa ka di yon jou onore moun sa ki fè sa. Se baton nan dèyè m. Se baton nan dèyè m. Ebyen se chè a m bezwen. M ap kite chè a ba yo. M ap kite chè a ba yo. Leve men. Bondye ou fidèl. Bondye pa m nan ou fidèl. Se ou k pote. Maxo m kontan wè w. Welcome my friend. Ou ban m lavi, seche dlo nan zye, ou toujou la, ou se Bondye fidèl. Paske m di nou mesye bagay la pa ka fèt konsa. Mesye nou pa ka fè l konsa, e pa gagòt li ye. Se pou n fè sa n dwe fè a. Nou fè radyo, televizyon, bèl bagay. Kounye a tout nèg gentan pa vle wè m. Kòm se pou m te pran ti kòb Shalom nan, m louvri pye nou, nou separe l, nou fè l ansanm. Bon, pa gen pwoblèm mesye. Nou te ede m fè Shalom. Men kiyès ki te vin a Shalom nan? Ki moun ki te vin avè l? Ki moun ki te vin ak Shalom nan? Lapè avè w wi legliz la. Kote legliz la? Ki moun ki te vin ak Shalom nan? Bon, bon, sa k pase? Sa k pase? Lonje men w pou beni pitit. Ah, son lòt atitid wi pou beni kounye a, paske batay la mare anpil, batay la move, batay la move. Bondye ou fidèl, Bondye pa m nan fidèl, ou leve m anlè. Se ou k pote fado m yo, ou ban m lavi, oh, ou seche dlo nan zye, ou toujou la, ou se Bondye fidèl. Bondye beni w. Kòmsi tout bagay legliz la fò l gon rakèt ladan l. Menm yon priyè midi k gen la a, e fèmen m fèmen l wi. Menm yon priyè midi k gen la a, yo fè l tounen yon faktori. Yo fè l tounen yon faktori. Menm yon priyè midi. Menm ministè lapriyè la, se fèmen m fèmen l plizyè fwa wi. Yo fè l tounen yon faktori wi. Transfè ap fèt tout lajounen. Bon, e bon mwen m nan kò nou. Bon, bon, bon mwen m konnen nou, mwen m nan kò nou. Bon, nou konnen depi m konnen nou, m p ap kite nou. Nou konn sa, nou konn sa. Oh oh, tout bagay e machandiz, moun nan nan radyo l ap pale, epi nan radyo a fò l fè milyon sou li, epi gaz la sou kont mwen, batri a sou kont mwen, aparèy la sou kont mwen, epi ou se transfè a nan pòch ou, w ap konn jòj. Bon m anfas nou mwen menm. Bon m anfas nou nèt. M anfas nou nèt. Lapè, m anfas nou nèt. Se pou la e pou n restore shalom o non de Jezi. Ya, tout sa cheni yo te, krikèt yo te devore a, se pou Lesyèl restore w. Ya, e mesye pa kite m pale met dosye nou deyò. Paske nou pa bon moun. Se mwen wi, ok, Muscadin vagabon, vòlè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen m se pastè a m sere pou nou. Men gen moun ki konnen m. Kèlkeswa gason k la k ap pran fanm, sispann pran fanm pinèz. Pinèz menm lè w sot lakay ou avè l, li p ap moute nan kòlèt ou. Kon w moute kamyonèt lè sa pou bay nan kòlèt ou pou fè moun wè w se li se pinèz. E anvan nou pran fanm tou fò n mande Bondye èske fanm sa ka fè wout la avè nou. Paske betiz madan Muscadin sot fè la pou l kraze ministè Shalom nan, yon ministè k konstwi konsa pou vin kraze l sou rezo sosyo, e paske w s on fanm pinèz, e nan kòlèt ou nan kòlèt, e lè solèy cho pou moute nan lestomak moun. Kisa w kite pou pitit ou yo demen? Kote tras w ap trase pou pitit ou yo? Menm lè w ta gen pitit, depi w gen pitit avèk yon nèg, gen betiz ou pa fè tande. Depi w gentan fè pitit avèk yon nèg, fòk gen betiz ou pa fè nan sosyete a. Depi m annik fin, bagay la deranje m. Muscadin te ka fè tout erè ki egziste. Paske nul n'est parfait. L'erreur est humaine. M pral konprann ke fanm lan pral di konsa Muscadin te twonpe l, w al fè pitit Etazini, 3 4 an w tounen la, yo te di w Muscadin e zanj li te ye, l te chatre? Yo pa t chatre l. On pastè e sakre l sakre li pa chatre. On nèg ka gen lakrent de Dye gen bagay li p ap fè. Lè m di nou, lè m pale avè nou, m di nou kite m, kite m grenn mawozo a, menm lè m pa ka di sa, kite m grenn nan. Wè m gen rezon. Kounye a n a ban m rezon. Kounye a na tout, nou tout a ban m rezon. Kounye a al pran yon fanm ki pral vin avili w sou rezo sosyo. Pran madanm mete sou chè legliz, mete l ap dirije jèn. Epi l panse li vin menm nivo avè w, epi l kraze ministè a. Barimàn, Sen Woz, Mèlin, Abigayèl, n ap rete dirijan legliz isi a jiskaske n pa kapab. M pa gon fanm m ap vin pran mete la a pou ap vin di, oh madan pastè, men madan pastè a dirije. Nan ki legliz? Nan ki legliz? Bondye pa fòseman si w pastè fòk ou madanm dirijant non. Ou pa oblije pastè pou w gon madanm ki konn dirije legliz. Ou pran madanm, madanm pa fèt pou legliz, madanm e pou lakay li fèt. M gen madanm mwen pou lakay mwen, m pa fè m pa gen l pou legliz. M pa, legliz la se yon kò pastoral k ap dirije l, madanm mwen pou lakay. Ok? Legliz la pou dirijan, dirijan. Madanm nan pou lakay. M pa bezwen madanm vin ede m dirije legliz la mwen. Epi baw la, yon sèvis pral dirije, m fè yon ti kout a madanm nan epi li vin kanpe nan mikwo a la. Wè mesye, ou wè pastè sa k ap vin pran pòz li la, pa okipe l non. Ki kote? Ey! Kabrit gade jan mèt kay avan l antre. Magdala wè Muscadin se yon mouton li ye. Mwen menm kòm se yon gwo lyon m ye, m gen plim sou do. Paske li wè se yon lyon. Mwen menm m t ap gentan pran avyon lontan. Non, m t ap gentan rive kote w ye a. Mwen wi. Kiyès? Ah ah. Epi sa k bèl la, m se pwofèt, jenou m bon, pye m bon. M pa ka ale, m ap voye bagay. Kiyès? M pa ka ale, m ap deplase fòs. Epi fòs la rive w rive, moun k ap anmède m yo pran l gade kèt, kase kou l. M ap kite w vin kraze ministè m nan. M pa ka ale, m p ap deplase, men w ap pran ti frap nan men m. Chak jou m deplase yon fòs. E gade, m ap rele tout, gade, depi se fòs ki nan syèl la, oubyen k anba tè a, oubyen k anba lanmè, m pa bezwen konnen. Ou wè sa a pou legliz sa a. Gen bagay m p ap di pou li, paske m te di manman m li maten an deja. Gen moun ki anmègde m ki soti pou detwi m pou ministè sa m gen la. Nou pa mouri jodi, nou pat mouri demen, nou tap mouri kanmenm! Paske gen moun nou pa anmègde. Pa jwèt non mèt la. Gen moun ou pa anmègde. Ou pa mouri jodi, ou pa mouri demen, wap mouri kanmenm. Paske mwen m pap kite w an repo. Menm si wap anmègde m nan, map anmègde w tou. Wap atake m, map atake w. E pouvwa n gen. genyen? Nou gen leta, mwen menm m pa gen pouvwa leta e syèl m genyen. E pye bwa yo m genyen. E rele, e woule m ka woule. M ap woule! E rele m ka rele. N ap wè sa k pi fò a l ap tonbe. Kòman? Atan m ta gon fidèl la, on nèg ap anmède l. Tankou dènyèman m gon fidèl ki vin di m pastè m gon kay. M marye a mari m. M pa fè pitit avè l, li te gen yon pitit, pitit la vin mete m deyò nan kay la. M di w gen ak maryaj la, li di m wi m gen tout bagay mwen pase, m di ban m wè ak la. Li montre m ak la, m di al nan kay la. Lè li vin kote w di l Mackenson di pou ret la. Li frekansite. M di Mackenson di w ret la, di l Mackenson di pou ret la. Si l anmède kò l, m moutre l sa k Mackenson nan. E si w pa fidèl. M al foure kò m nan angajman pou moun ki pa fidèl mwen, men depi w fidèl mwen, m ap fè yon ti kout wòch. M ap fè yon ti tap. M ap fè yon ti Jackie Chan. Ah ah. M ap fè yon Jackie Chan. Fò nou respekte moun. Yon nèg tankou Muscadin, malgre l di konsa m te di li p ap ka vin isi ankò, men m pa t di sa vre, m pa t di Muscadin p ap ka vin isi. M te di si son satan kap fè ou site non konsa vin jwenn mwen m priye pou ou. Pase mwen m sèl sa yon moun ka di mwen se dyab avèk malelve m malelve sof sa w ka di pa gen anyen ou ka di m pa jwenn anyen pou di de mwen. M dyab avèk malelve m pa nan krèy. Yo pa pran mwen nan krèy. M pa nan afè moun. M pa eklere. Hein m pa eklere, m pa bwè kleren, m pa bwè, m pa bwè wiski, m pa bwè tiwas, kòman yo rele la, m pa bwè wat, wat lebèl, m pa eklere pou sa yo. Kòman kleren yo rele ti mesye? Hein? M pa bwè 2 zewo. Gen kleren ankò wi, kòman yo rele? M pa bwè bikoul. Michla konn bagay la, Michla. Banm mayo, nou la. Hein? Napoléon. M pa bwè yo. Yo pa pran m pa eklere pou sa, yo pa pran mwen nan seremoni. M pa nan krèy, m pa nan envite moun sòti, gen bagay m pa ladan yo. M pa nan ekri moun nan telefòn konn sa k pase la. E, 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 non, non, non pòdi la, pa vin jwenn mwen non. M pa nan radòt sa yo, yo p ap kenbe m. M pa eklere pou sa yo, m pa nan pòdi. Hein, yo p ap kenbe m, yo p ap kenbe m nan bagay sa yo. M eklere. Men men moun andeyò m soti. Kote m soti nan bra Jeremi an la, sa m konnen k rele krèy? Abitan konn nan krèy? Avèk kabrit wi ou ka krèy, avèk chwal. Kiyès abitan moun andeyò m ye? Kilè m te eklere? Moun Pòtoprens m te ye? Moun Pòtoprens se pastè Pòtoprens ki vin eklere k ap modènize bagay yo. Pastè entèveni non. Satan pa vin wi. Atò pou jan mòklò, jan m konnen m frekan. M ta nan sòs sa yo. Pou moun m ap retire nan bouch dyab, pou konba m ap pran pou moun. Satan t ap kanpe an kwa pou l avili m wi. M fin. M gentan konnen pitit sòyèt m ye, pitit malerèz m ye. Tankou w wè pa gwo nèg yo pase, w wè pastè, pastè ki lèd anpil la, kòman misye rele m bliye non l. Pastè Amel, ou wè bagay li a pase konsa a. Bèl tifi li te vyole a, ou wè l pase konsa, si e mwen lè isit m nan prizon wi. Ah Kote m jwenn kòb m te pral peye m te pral bay moun kòb m gen lajan si e mwen la isit e penitansye m ye wi ah pastè ki vyole tifi a k te lakay li a kòman rele a pastè wi amèl amèl si se mwen k fè sa m nan prizon deja wi. An m te la, pitit malerèz m ye manman m pa gen non, m pa gen ran sosyal, m pa gen, m pa gen, sa k bèl la m pa gen kondisip, m pa fè inivèsite, e lè w lan inivèsite ou ka gen kòlèg, m pa gen kòlèg, m te lekòl menm kote a entèl, m te nan dwa, m te nan syans, m pa t fè sa yo. Y ap, y ap vin flanbo la. Y ap voye m anba, y ap voye m anba menm isi m pral. M konnen m pa gen ran sosyal, m pa gen kòlèg, m pa gen moun te travay menm kote l ki te jij, ki te avoka, ki te minis, ki te senatè. Kisa m fè? M al bò kot bòs Jocelyn an, m fè l fè yon slip an fè m mwen. Klanp! Klanp! M klanmse. M al kot Feroni an la, bòs Jocelyn. M al kot Jocelyn, m di Jocelyn, konn sa k pase la? Mwen jan bagay la ye la monchè, e pitit malerèz m ye, m pa vle pou sa k devan m lan twòp pou mwen, fon slip an fè m mwen. Jiska prezan la e slip k an fè m k anba m la, anvan l resi soti anba mizè. Menm si a mèt ou pa ka koupe l. Mwen menm m pral antre nan zen moun, nan sòs moun. Talan la tande la. Hey! Sa ap di sa, pastè sa fasil wi. Youn ap akote lòt. Epi y ap voye lòt sou de pye. Epi Satan menm tou rive la, epi sou de pye a m avili. avili m. M ap vin bay Satan avili m. Rete! Men, an n ap fè levanjil, n ap ouvè pye nou. E men yo di ouvè, pa janm di ouvè pye nan legliz non. Men, yo poko janm di ouvè pye, se men pou ouvè nan legliz, ouvè men w, ouvè de men w pou resevwa lagras. Kòman nou fè vin legliz se pye nou vin ouvè a? Fò nou respekte tèt nou, fò nou respekte tanp Bondye a, fò nou respekte moun k ap dirije nou an tou. Nou pa ka vin legliz la nenpòt jan. E sa fè m pa aksepte fidèl vin legliz nenpòt jan. Pa vin vann kwis, pa vin vann kò, ou sipoze konfòme w pou vin nan tanp Bondye a. Kòman w t ap twouve ke mwen kòm pastè, mesye kòm pastè legliz Lèzanvwaye, le gran asanble pannkotis, On sèl la pa gen 2 pou yo tande Mackenson tonbe nan krèy. Yo fè foto m nan krèy. Kòman n ta pral konprann sa a? Kòmsi pou pa gen nou youn ki fidèl menm. Mwen e tande m pa eklere. Ou wè ti medam mwen yo konn ap di m, papa mennen nou nan pisin non. M rive, m chita nan machin mwen, yo fin benyen, gon lide m di ponp ponp. Men mwen rad yo pa kite m sou. E nan machin nan moun ap chache mouchwa mare tèt mande rad li bat gaz kole m pap ret kanpe paske m pa eklere mwen. Mwen eklere. Mwen mennen manman m nan pisin bon pisin mwen mennen nan pisin chinwa yo se sèl la fanmi yo resevwa yon fanmi pa jou.